Mesye dam, la famiy, la sosyete, onè respè pou nou tout. Nou twouve nou nan vilaj SOS, zòn Madlin, e nan vil Okap Ayisyen, kote antèman nasyonal prezidan Jovenel Moïse ap chante, ebyen genyen yon deblozay, eskonbrit pete nan antèman ki fè yon ti kanpe nan moman e ke n ap pale ansanm avèk ou la, se pandan DG PNH la Léon Charles li te vin parèt, ebyen e senpatizan e prezidan Jovenel Moïse, ebyen yo pa asèpte prezans Léon Charles, paske yo mande kote l te ye, kote lapolis te ye, e nan moman ke yo t ap asasinen e prezidan Jovenel Moïse ki pa te jwenn sekou pèsòn moun, ebyen yo moun yo pa dakò. Ebyen patizan yo pa dakò prezans Léon Charles, yo di fò Léon Charles kite e zòn nan. E antèman sa k ap chante genyen anpil etranje e ki prezan la, genyen e yon gwo efektif de sekirite anndan an, men sa pa anpeche e altèkasyon, deblozay sa li menm li pete. Nan antèman, nou kapab wè Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles li menm li prezan, e an atandan se inik moun nan opozisyon an nou kapab wè ki prezan nan antèman Jovenel Moïse. Nou konnen gen nèg ki, menm si lèvenn te kapab, yo ta gen lèvenn nan dèyè yo, chandèl yo ta va tenyen, yo pa t ap janm pran chans mete pye nan antèman sa, men Moïse Jean Charles li menm li prezan, nou pral pèmèt ou wè imaj yo, w ap gen chans pou kapab wè e nan moman ke Moïse Jean Charles li menm li rive nan espas la, men pa bliye e sa k ap pase la se akoz prezans Léon Charles ke moun yo menm yo pa dakò e Léon Charles li menm li asiste e yo menm mande èske l ap gen kè pou l kapab pran lapawòl nan fineray la. Nou envite w pou kapab swiv kòman sa li menm l ap dewoule nan vilaj SOS. Vwala zanmi entènot, nou retounen avèk live la nan moman la. Ebyen DG Léon Charles ki apèn rive la. Ebyen ansyen senatè Moïse Jean Charles li menm ki apèn rive tou. Epi moun yo yo menm ki kòmanse ebyen di ke ebyen Léon Charles pat la lè yo tap asasine prezidan Jovenel Moïse la. Pou kounya la gwo eskonbrit nan espas kote ke antèman an li menm lap chante nan moman la zanmi entènot yo. E nou retounen menn cho Ayiti retounen la pou pèmèt ou viv kijan sa ye zanmi entènot. E nan espas kote antèman ap chante a, moun yo yo menm ki kòmanse rele sa se. N ap raple w ke zanmi entènot, ansyen senatè Moïse Jean Charles li menm ki prezan la tou, ebyen nan moman ke DG Léon Charles li menm t ap antre, moun yo yo ki pete gwo eskobrit ki kòmanse ebyen revandike paske yo di kote lapolis te ye lè yo te asasine DG a. Vwala zanmi entènot, mèsi moun ki di yo t ap tann nou yo. E kote nou ye a, entènèt la ki pa bon ditou, ditou. E se anpil efò nou fè pou nou pèmèt ou viv kijan sa ye, pataje, pataje live la. E DG Léon Charles apèn rive la, moun yo menm ki pete gwo eskobrit kote antèman an li menm l ap chante a. E jiska prezan la, e n ap pèmèt ou viv kijan sa ye. Sa pa itil anyen, vin ba moun presyon, vin ak chèf, kote yo te ye? Prezidan te an difikilte, li te rele. Pa gen youn ki resevwa apèl. Jodi a la yo vini ak gwo zam, vin moute sou fòm, sou bagay. Nou bezwen jistis, prezidan, èks prezidan nou Jovenel Moïse, ki se moun nan Nò. Antouka, moun nan Nò bezwen jistis. E pèp ayisyen an bezwen jistis. E n ap di ke, n ap di pèp ayisyen an leve kont Léon Charles. E nou bezwen konnen nan ki nivo ankèt sa ye. Yo mete ankèt la nan tiwa. Yo pa vle fè eklèsisman sou ankèt lanmò Jovenel sa a. E n ap di aba referandòm e nou poko prè pou eleksyon. Ayiti poko prè pou eleksyon paske pèp la nan grangou, pèp la nan tout kalite mizè. Jodi a la nou pa nan referandòm ni eleksyon. Jodi a yon sèl bagay nou bezwen, nou bezwen jistis pou èks prezidan Jovenel Moïse yo asasine lachman konsa. Bon, nou panse depi pèp la mobilize, yo pran lari, y ap rele aba Léon Charles, yo kite lari a san souf, n ap jwenn jistis. Se pèp la pou leve kanpe, men si se pou Léon Charles, si se pou nèg dcpj sa yo, nou p ap jwenn jistis. Men m ap mande pèp ayisyen an, nou menm k ap koute, nou menm k ap tande, nou menm k ap wè, nou bezwen jistis pou Jovenel Moïse. Paske li soti nan nò, nou aflije de zak sa a. Mèsi. Vwala zanmi entènot, se konsa sa ye nan moman n ap pale a la, ebyen nan SOS anndan Okap kote ke ebyen atanman chèf leta li menm li t ap chante a. N ap raple w ke gwo eskonbrit sa pete dè ke Ebyen, DG pnh la, mesye Léon Charles rive, moun yo menm ki leve, ki di ke prezans Léon Charles pa enpòtan pou yo nan moman n ap pale a la. Ebyen, se konsa sa ye. W ap swiv Menn Cho Haïti. E pou kèk moun ki twouve nèt la pa bon, n ap raple w ke nou anndan SOS, anndan vil Okap, se pa fòt nou. E se pa fòt nou paske entènèt la ki pa bon ditou, se gwo efò nou fè pou nou pèmèt ou viv kijan sa ye e si w gade byen w ap wè pa gen anpil medya ki live anndan an, se paske pwoblèm entènèt la e nou menm nou fè anpil efò pou nou pèmèt ou viv kijan sa ye. Donk se konsa sa ye, se konsa sa ye anndan SOS pou moman n ap pale a la nan vil Okap. Vwala sa se Léon e ansyen senatè Moïse Jean Charles li menm ki rive la k ap monte e vwala. Apre sa monchè, yè m ap fè yon live mwen parèt konsa w foure men w ladann, pa mwen menm tande papa. Pa janm se sou moun mesye. Pa fè m kaka konsa tande menn. Ou konnen menn, zanmi m ye. Ou rale m pa manyen m, ou ka di w pa manyen m, e ou prale, sa w ye? Toutan pèp la pa dakò pou yo mete tout nèg anba kòd, Moïse pa t dwe antere jodi a. Moïse pa t dwe antere jodi a. W ap teke m pou fon ti avanse. Yè m ap fè yon bagay, misye foure men l konsa l ap ranje telefòn li, m pa t ka rale w menm menm. Si nou pa ka jwenn tout sa Jovenel Moïse te di a, peyi a bloke. Bloke peyi a. Sou moun anpil wi papa. Vwala zanmi entènot se konsa sa ye nan moman n ap pale a la ebyen e nan Okap moun yo ki leve kanpe ki di fòk Léon Charles li menm li ale pou fineray la li menm li kontinye fèt e zanmi entènot n ap pèmèt ou viv kijan sa ye ebyen n ap pèmèt ou viv kijan anbyans lan ye. Kijan pèp la li menm ap eksprime fristrasyon l pou fineray la ki kanpe pou moman n ap pale a la. Ou pa ka demanti moun sosyal. Men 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 bò kote w la, vire vire vire. Vire. Men mwen men mwen men mwen. Premye minis, premye minis, pou vin prezidan, pou dirije nou, li bay kanpe nan bagay la li pou vin dirije nou. Li vin prezidan nou. Non, e li pa pase. Pèp ki mete prezidan. Se pèp ki mete prezidan. Nou sa asime pa Gèt manman Léon Charles. Nou pa te gen pwoblèm ak Jovenel. Se pwoblèm politik nou gen ak Jovenel men nou pa ta tiye l. Konbyen fwa nou voye wòch anwo l? Nou tire anwo l. Vote Jovenel. An 2017, nou vote Jovenel. Léon Charles la, Léon Charles la, Léon Charles la, Léon Charles la, Léon Charles la. Sanwont. Bann sanwont, bann chyen. Ou sanwont. Si w pa pè vin pale la, vin pale pou tout moun tande w. N ap tann ou sou beton an la. Nou pral tann ou sou beton an talè. Mete grenn nan mouda w. Ou mèt pran fòs nèg sa yo. Kamera met grenn nan mouda w nou pral monte w sou beton an. E vwala zanmi entènot, se konsa pou mwen n ap pale a la fineray la li menm ki kanpe. E vre menm sa prale m. Wi menn, si wè jan misye rale m, m rale w m di w ranje kò w. Nèg senatè yo, yo bloke l. La. Eskonbrit pete moun yo ki kanpe fineray la e dè ke DG Léon Charles li menm li rive nan espas la kote ke antèman prezidan Jovenel Moïse li menm li t ap chante. N ap raple w ke nou remake prezans ansyen senatè Moïse Jean Charles li menm ki la. E zanmi entènot, se konsa anbyans lan ye. Moun yo ki mande pou Léon Charles li menm, li soti. Moun yo ki mande pou Léon Charles li menm, li soti.